Ti kay la resan vre. Fò m ta met yon ti mayi ladann devan. Menm lè l bèl la, yon ti mayi. Ou fè lapè non menn. Non, men ou met yon ti mayi. Ti mayi ou konnen w ta bon. Wè loje. Ban m di nou yon bagay. Pandan n ap fè ti pale sa la, daprè nou menm, kòman yon moun ka konnen li nan yon relasyon seryez? Sa n panse de ti sijè sa? Mwen konnen l toujou bon lè n ap pale pou n fè ti deba nou ansanm bagay sa yo. Kòman moun ka konnen li nan yon relasyon seryez? Wè, sa n panse. Bon, gen plizyè, pou mwen gen plizyè fason, gen plizyè jan moun ka konnen li nan yon relasyon serye. Men kounya, ou menm ou ka konnen w nan yon relasyon serye, epi a moun ou nan relasyon an, li menm li pa konnen nan relasyon li a si li serye a si li pa serye. Li gen dwa tou ap pran w l ap pase w nan betiz. Men kounya la, kilè ou pral ka konnen ou nan yon relasyon ki seryez? Monchè, bon, Bondye an premyèman, Bondye an premyèman, envite Bondye nan relasyon an, nan bagay yo, epi, jwe wòl, fè tout sa w gen pou fè, antanke gason oubyen antanke fi, mwen, bon, ban m pale antanke gason, m ap jwe tout wòl m gen pou m fè a, epi pou m demontre moun nan mwen menm m serye. Epi yon fason li menm pou li menm, pou l ka oblije vin seryez avè m. Mwen e konsa m panse l. Menm si l ta vle fè yon bagay ki pa bon, daprè jan li swiv, jan w ap viv avè l la, l ap toujou gen yon ide, gèt, pou jan l ap viv avè m, men si m ta vle fè yon bagay ki pa bon, epi si w fè yon bagay ki pa bon, y ap dekouvri w kanmenm. Monchè, m ap kenbe tèt mwen wi. Si nou toude de fè konsa m panse, kanmenm, m panse l ka serye. Pa konn anyen bòs. Sa w di, ou fòk anpil wi frè. Kòman sa, kòman, kòman, kòman? Dèfwa, wè sa k ban mwen wè, ban mwen wè. Ou pa konn limena sa yo bòs. Dèfwa ou konnen fè a, ou konnen fè a byen cho nan men w. Ou konnen w ap byen pase, poutan li pa konekte non frè. Se sa m ka fè bagay la.